Mwen menm tou m renmen w. Yeah. Ciao. Papa, papa, hey! Sa pa la? M t ap tann ou, m te di sa. Depi kilè? Oh, m ap tann ou. Te nan lari? Wi. Kòman w ye? E pa sa m kòman w la, m pa janm vini. Sa w fè a? A pa mwen. A kilè w t ale nou t ale a misye a? A kilè w t ale? Lè sa m te fin vire bò. M te al nan bè, lè m retounen m pa wè nèg yo. Yo t ale? Wi. Wè sa m anfòm. Si. Ou pa manje? Ou manje deja? Non. Mwen pa manje non. Sa w pral fè la? Sa w manje? M pa konnen. Sa w ban m? Anfòm. E sa m pral di w ankò? E m gon zanmi m bezwen fè w prezante l avèk. Ki moun? Gen youn ki rele Famos, epi gen yon lòt ki rele Nasis. Epi ki mwen ap vin jwenn ou la pou mwen tou? M panse w t ap bliye kay la, wi. Non, sonje. Ou la lontan? Depi kilè? Dat m ap tann ou la, depi maten. E, sa m ap fè la? Bon bagay m gen pou regle menm tan. Ale, yon lòt ti zanmi e madanm mesye a. Ou konn madanm mesye a non? Pou si pa egzanp yon lè l vin la, li pa jwenn ou, imajine w si l te vin jwenn ou la anvan, ou pa t gen pale, menm si w te di e mwen w t ap tann, li pa t ap kwè paske li poko konnen w. Ou lave men w deja? Lave men w pou al manje. Sa mwen menm toujou pran swen m menm, toujou ban m valè. Oh, ou pa menm ap ban m kou sa san pwoblèm. Men gwosè dèyè w. Oh, zanmi. Shit mesye. M pa konprann kijan bagay yo ap dewoule la menm menm menm. Pral gen 3 semèn depi m fè yon bagay Ayiti epi m pa ka gen kontwòl li. Bagay yo pap ka konsa non. Fò m chache gen kontwòl bagay yo. Shit. Epi Philippe pa janm rele m non. Kèt! Pa t gen randevou non. Oh, sa k ap fèt la? Monchè, m p ap ka ba w lanmen non, patnè m, paske fò w pase ti alkòl nan men w. Yes, frè. Dakò. Yon tan m ap vin lakay ou, papa m. M p ap ba w manti, frè. Pwoblèm nan kò m la. Lè m pase lakay ou, mwen vin konsilte foto m ba yo, sèl m genyen, frè. Lontan vre, sa fè lontan, hein. Wi, gen lontan m pa pale. Yon ti ji m t ap bwè la, hein. Yo, yon ti ji m t ap bwè la, hein, man. M fè pran ti bagay pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. M ka eksplike w bagay. M ap pran yon bagay pou ou. Ok, dakò. Pa bezwen met bagay anba non, men bagay kòman ye. Ok, dakò sa. Kouzen, bagay yo rèd wi papa. Monchè. Wè kote m vini menm. Ou konnen youn nan pi gwo konseye m genyen frè. Monchè, m gen plizyè pwoblèm, men gen de ki pi enpòtan pou mwen. Ok, ok. Premye a menm, gon ekip nèg mwen ki toujou ap trip avè m depi kòmansman. Men nèg yo pa janm ban m bon konsèy menm, se toujou bwè. E pi gwo erè m fè nan vi m se pran yon fanm menm m al met nan kay mwen. Ok, an palan, ou toujou rete menm kote ou te rete a? Toujou rete menm kote a, frè. Monchè, m toujou di w sa menm. Chache yon kote menm ki pezib menm. W ap toujou jwenn zanmi k ap plede chache fason pou antre sou ou, aprè pou abize w menm. Salou, salou. Salou, freo. Mèsi. Yeah, zanmi, se jan m di w la, men. Se jan m di w la. M Ban m di w papa. Mwen gen yon demwazèl mwen fè li la, ou pa konn mwen nan. Ou pa, premye fwa w te vin lakay la, ou sonje w te wè Belinda? Belinda, bon, m te wè avè yon demwazèl, m pa konn si se konsa l rele. Monchè, e youn nan demwazèl m konn met lakay la. Ok. Men tout gwo pwoblèm mwen nan men se di ban m, te ban m. Te konn yon ti trip bagay lakay. M pran manzè men, tankou ou konnen, depi nèg ap bwè men, m vin rive w men, bèl sèks fin fèt, bèl bagay, bèl plezi. Sa w tande a men, tèt pati bagay, m pran manzè m met lakay mwen. Ou damou? M damou. E men ki gwo erè m vin fè ankò, m gon lòt ti fanm Ayiti tou. Aktyèlman fanm Ayiti a tèlman jalouz men nan moman men. Bon m di w, a vrè di nan moman an, m konnen ke majorite ayisyen vini isi a la, nou tout prèske gen menm objektif. Kidonk, m panse si tout fwa kòmsi ou gen yon objektif, ou gen yon detèminasyon, premyèman, se chache konn kote w sòti e konn kote w prale. Monchè, m dakò sa w di mwen an frè. Men kounya la menm, bagay yo tèlman vin yon ti jan difisil pou mwen la menm. Tout lide m di m se te Meksik pou m ta ale menm. Men m pa wè mwen m pral fè Meksik ki nan lespri la la pou m deplase freo. M wè si m ale. Men se sa k ap pase konsa hein. Majorite ayisyen kounye a se yon bagay de Meksik ki nan tèt yo. Talè banm di nou. A vrè di ou fè tout tan w lekòl e ke nan moman an Ayiti pa rapòte w anyen. Men m pa pral di Chili se paradi. M pa pral janm di ke nou alèz. On ne peut plus. Men fòk nou konn yon bagay mesye. Si tan nou te fè Ayiti a, menm tan sa nou pase lekòl la, si e Chili nou te fè l, mesye san kache, nou t ap pi lwen toujou. M dakò a sa w di a frè. E pou tèt sa m vin kote w baz. E jis m bezwen yon konsèy baz. Imajine w e pa sèl mwen, e pa ti tèlman nan tèt mwen veritableman non baz. Men pwoblèm nan. Ou konnen lè w gen yon fanm k ap domine lespri w baz, ou bezwen kite kote moun nan ye a menm, jis pou w ka viv alèz. Men aktyèlman si m pa ka fè l, omwen m pa ka viv kòm manzè. E m pa wè mwen pou pa met manzè deyò paske m te gentan mete l nan kay mwen. Bon m di w bagay. Aprè di w vin prezante 2 ka devan m la. Kidonk, èske se fanm nan k ba w pwoblèm? Oubyen se ekonomi pa w ou bezwen jere? Monchè, m bezwen jere ekonomi m premyèman. Baz, m pap ba w manti, mwen menm, nan lespri pa m, m se yon futur baz, antreprenè baz. E sa k nan lespri m baz. E fò m gen kòb nenpòt jan. E pa ni nan dyab, ni nan sesi jan moun yo, ou konnen siksè pa yon bagay ki fasil baz. M konn sa zanmi m. Ebyen, konsèy m te ka ba w zanmi m, dayè nou zanmi lontan, sa fè lontan nou pa kwaze tou. Ya, lontan nou pa pale. Souvan nou toujou ap pale, men konsèy m ka ba w, pou Mexique la fon ti reflechi menn. Paske nan moman an Chili se youn nan peyi. Amerik Latin nan patnè, pèsòl la pi wo ok. Dakò avèw. Kidonk nan moman an si tout fwa ou vle ou menm ou ka chwazi ou fèl paske gen anpil moun ki gentan fèl men yn fwa ke ou fèl fòk ka gentan panse avèk futur la menn. Dakò freo, banm jis diw freo, e pa Mexique nan lespri a vre non. Ha e sa m tap di tou men. Kidonk, a vrè di ou gon lòt ide men. Ya ide m genyen non frè. Sa konn pase. Ou konnen dèfwa pi gwo erè m fè, Jimmy pran yon fanm, m tou m te di sa deja. Jimmy pran yon fanm ban mwen men fanm nan pran tèt la men kaka voye l. Kounya la m bezwen met manzè deyò m poko konn kòman m fè. E manzè menm ap pede antre ta, antre lè l vle. E nèg yo ap pede trip sou mwen menm. Nèg yo pa pede trip sou mwen devan m non, m pa konnen. Si m te konnen pa t pwoblèm non. Zanmi m ou nan gwo pwoblèm la wi. Se pa pwoblèm li ye vrèman monchè. Lè m di w pwoblèm, se pa rapò ke ou konnen w gon moun ki sensè ansanm avèk ou, epi nan moman an, menm moun k ap trip ansanm avè w ap trip sou ou tou, ou pa janm konnen. Kouzen, ou di sensè baz. Bon tout fi ap antre lè l vle menm lè l sòti li pa m pa konn kilè manzè antre lè l sòti non. Ah bon, ou rete toujou? Non lakay mwen li ye. Map kite kay la bay manzè men menm ou konnen nèg okay m ye ma kite kay la bay manzè menm. Nèg okay pa jwèt frè. Monchè ou gen jwèt nan menw menn. Men, a vrè di menn yon konsèy pa yon obligasyon menn. M just ba ou l, sa se si w vle menn. Men mwen, m pa ka fin konseye tout moun menn pou yo kouri al Mexique menn. Paske imajine w menn, ou konn kote w ye a menn, men w pa konn kisa w pral jwenn menn. Imajine w, m byen kwè w gen rezidans dat ou Chili. Oh, kouzen. Men koulè bagay sa yo nòmal monchè. Ou gen rezidans menn. Kat, tout bagay nèt. E ou fenk achte kay la la menn. Kisa w ap fè menn? Nou vin nan e konsèy nou vin pran nan men w, sa w di m nan e bagay reyalite li ye menn m pa ka. Yow zanmi m banm di w menn, ou wè chili patnè m, chili bay anpil opòtinite menn pou nèg degaje w menn, kidonk menn depi w vle ou kapab met may menn, se met kran menn, paske pa gen anyen ki fasil nan lavi menn, yn fwa ke w wè yon bagay fasil patnè m, toujou konnen fen l ap bad menn, l ap gon move fen menn, sa vle di se redi l ye menn, se swa w ki pou ba w kòb nan pòch ou menn, e konn kijan pou w depanse l tou menn. Baz, bon mwen si m ap redi wèp la men frè. Yeah man, kidonk nan moman an zanmi m sa m konseye w man, Se gonfle venn ou menn. Gonfle venn ou paske lavi pa fasil menn. Pa gen anyen k fasil menn. Pa panse w ap kite Chili la pou w al Meksik menn pou w panse bagay yo pral fasil pou ou. Ou pral tonbe nan myèl menn. Yow, gonfle venn ou tande zanmi m. Se konsèy sa m gen pou ou menn. Se pa Chili k pwoblèm nan menn. Men se mari w, grandi mari w menn. Epi ann avanse. Se konsèy sa m gen pou ou. Dakò frè, pa bliye. W al Meksik nou wè w, w al Akòb Sòl nou wè w, Zòt kriye nou wè w, ou pran lapye nou wè w, Janbe rivyè nou wè w, Kostarika nou wè w, yo flanbo nou wè w, Panama nou wè w, tonbe Meksik nou wè w, anfème kay nou wè w, fwontyè Meksik nou wè w, Etazini nou wè w, antre Florida pa. Ki lajan l lan, pèso w la. Pèso, pèso l la. M pa konseye w, m pa konseye w ale Meksik. Aprezan nan moman an, sa se volonte w, sa se si w konnen. Woy, e pa sa m t ap di non. E si w konnen. Sa, sa, sa se pou nou sa. Kokokokoko Nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem Pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Yeah subscribe oubyen s'abonner pezel. Peze ti klòch la ok ti klòch sa la men ni men ni depi ou fin pezel la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye ok depi ou fin fè sa yo la kounya la ou ankourajem travay plis pou ou.